Mwen kapab fin eksplike. Ou jwe wòl manman m, ou jwe wòl papa m, parenn mwen se ou. Si se pa t gras ou, konbyen m ta bay pou m gen yon zanmi tankou w. Ou se tout byen, bonè mwen, se sa mwen ka di. Ou se referans mwen, ou se garanti mwen, espwa mwen se ou. Ou se asirans mwen, si w pa t la sa m t ap fè, kòman sa ta ye? Ou jwe wòl manman m, ou jwe wòl Maten an, mwen salye pèp Bondye a nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se yon plezi, yon jwa pou m kapab rantre lakay ou dans le précieux nom Sovè Jezi Kris de Nazarèt. Se zanmi w, frè w, Sidan Josué. Pa bliye, nou pa voye l pa odyo ankò, men nou kite l sou telefòn e sou YouTube, link lan, w ap annik klike sou link lan epi w ap jwenn esplikasyon vèsè pou jounen an. Maten an, n ap li pou ou nan Women chapit 13, vèsè 13. Se la nou pral pale. Nou li konsa dans le précieux nom Sovè Jezi Kris. Kounye a, se twa bagay sa yo ki toujou la, se konfyans, se espwa, se renmen. Men nan twa bagay sa yo, se renmen ki pi gran. Pawòl Bondye ki anwo nan syèl. Senyè a ap pale, fè konnen genyen twa bagay ki toujou la, twa bagay ki p ap janm efase, twa bagay ki p ap janm disparèt, se konfyans, espwa, epi renmen. E san twa bagay sa yo, l ap difisil pou kapab rive wè laglwa de Dye. San twa bagay sa yo, l ap difisil pou kapab rive rankontre avèk Lesenyè Jezi Kris de Nazarèt. Jodi a, nou pou kapab poze tèt ou kesyon, èske ou toujou renmen Bondye? Èske ou toujou gen menm lanmou ou te genyen avan? Oubyen èske ou pa pèdi premye renmen w lan? Senyè ap di nan Apokalips a youn nan legliz yo, M wè w pa renmen m jan w te renmen m ankò a. Sa vle di legliz la vin pèdi renmen l te genyen pou Bondye. Gen moun ki chanje renmen an pou byen materyèl, gen moun ki chanje renmen an e pou lajan, oubyen gen moun ki chanje l pou lajan, pou kay. Gen moun ki chanje l pou yon mari, pou yon madanm, gen moun ki deboukante Bondye. Men m ap di w maten an, Bondye pa ka ranplase pa pèsòn dòt moun nan lavi w. Li se yon Dye ki pa kapab ranplase. Mwen vle w retounen vè ou menm pou wè, èske w toujou renmen Bondye? Èske w toujou gen lanmou pou Bondye? Èske w toujou mache dans la sainteté, dans la purification? Depi w pèdi renmen oubyen w pèdi lanmou w te gen pou Bondye, se tout destine w ou pèdi. Oubyen w rate vrè destine w la, paske depi w pèdi lanmou, se wout syèl ou ki an danje. Mes chers amis, gen yon konsta ou bezwen fè. Ki konsta ou bezwen fè? Ou te yon moun ki te gen tèt a tèt ak Bondye, Bondye p ap fè anyen san l pa di w. Men kounye a w rive nan yon moman, Bondye pa pale avè w ankò. Ou rive nan yon moman, nenpòt sa k pral pase nan fanmi w, se lè sa fin pase ou konnen. Ki vle di ou pa monte nan memwa Bondye ankò. Ou pèdi relasyon ou te genyen avèk Bondye. Paske oparavan, se pa t konsa sa te ye. Se pa t konsa w te ye ak Bondye. Se pa t relasyon sa nou te genyen. Nou te gen yon relasyon ki te sere. Men kounye a, Bondye pa pale avè w ankò. Tout sa w fè, li pa janm di w anyen. Pou ou, se kòmsi tout sa w fè nòmal. Men, Bondye pa rale zòrèy ou ankò. Pwofèt Ezayi ap di se akoz peche nou yo ki mete yon separasyon ant nou menm ak Bondye. Se mechanste nou yo ki separe nou avèk Bondye. Se mechanste nou yo ki fè Bondye vire do ba nou. Maten an, m vle w retounen pou w wè èske lanmou w te gen pou Bondye a, èske lanmou sa a toujou aktive? Lanmou sa w te gen pou Bondye a, èske lanmou an pa fayi? Èske w pa chanje lanmou an e pou yon bagay terès? Paske Bondye, li toujou prè pou l koute pitit li yo, pou l reponn li. Men, mes chers amis, gen yon gwo bak, wi, Senyè a fè nan lavi w. Gade pou w wè, pèsonèl menm, tcheke pou w wè, èske Senyè a pa fè yon bak nan lavi w? Paske ou fè tout sa w fè, Bondye pa janm di w anyen. Ou tonbe nan imoralite, Senyè a pa okipe w ankò. Ou joure moun nan lari, Senyè a pa okipe w ankò. Tout sa w fè, Senyè a pa okipe w ankò. Ki vle di ou pèdi lanmou ou te gen pou Bondye, oubyen ou pèdi relasyon ou te gen pou Bondye. Ebyen, maten an, mwen vin di w, Labib di gen twa bagay ki ap toujou la, se konfyans. Nan fransè, ou petèt di lafwa, oubyen se, epi se espwa, epi dènye a se renmen. Men l di nan tout bagay sa yo, se yon sèl bagay ki pi gran, se renmen. Èske w renmen frè w? Èske w renmen sè w la? Èske w renmen pwochen w lan? Ki jan w aji avè l? Ki konpòteman ou genyen anvè pwochen w lan? E èske ou toujou aktif nan travay Bondye? Fòk nou tcheke tout sa yo pou nou wè. Konbyen tan ou genyen depi w patisipe nan kominyon avèk Senyè a? A vle di konbyen tan ou genyen depi w manje kò Senyè a, ou bwè Sentsèn? Konbyen tan ou genyen? Se pou w reflechi pou w wè, paske tout bagay sa yo se dekoneksyon ak Bondye. Paske gen yon lè k te rive, ou pa t konn separe w de anyen, men kounye a, ou nan 1 an, ou 2 zan, ou nan 3 mwa, 2 mwa, ou pa janm patisipe nan kò Senyè a, sa pa deranje w antanke moun ki gen destinasyon pou syèl? Sa pa deranje w antanke moun ki vle wè Jezi Kris fas a fas? Senyè a di, si w pa manje m, ou p ap gen lavi, tout moun ki pa manje kò m, ki pa bwè san m, p ap gen lavi. Sa pa enkyete w, nanm ou pa fè w mal, nanm ou pa enterese w, ou pa enterese sove? Maten an, m vin fè w konnen, fò w retounen pase pou wè kisa w fè Bondye, paske l prè pou l padone w, kèlkeswa peche w fè, Senyè a ka padone w, li gen pouvwa pou l padone w. Tout moun ki rekonèt yo fè peche devan Bondye, Bondye gen pouvwa pou l padone moun sa yo. Tout moun ki rekonèt yo fè yon bagay ki pa bon, zanmi m, m ap pale avè w maten an, Bondye vle padone w. Sa w te fè a, wi, ou mèt al kot Bondye, mande l padon non. L ap padone w, ou mèt fè sa. Pa kite ènmi an lage w nan twou sa a pou l fè w konnen w p ap jwenn padon nan men Bondye. Ou ka jwenn padon si w chache Bondye ak tout kè w. Si w toujou renmen Bondye jan w te renmen l avan. Mes chers amis, nou nan dènye lè kote pou legliz la ale, al rankontre le Senyè Jezi Kris sou nyaj la. Èske w prepare pou sa? Èske w dakò rantre nan peyi wa ki nan syèl la? Èske w dakò pou Senyè a se Sovè w, pou Senyè a se Mèt ou, ou menm ki poko fè lapè ak Jezi, kisa w ka di, kisa w vle fè, èske w panse jan w ap viv la bon, si w tonbe w mouri, apre lanmò pa gen repantans, kisa w ka fè? Kisa w ka fè? Maten an, li enpòtan pou menm ki te kouri lwen Bondye pou w retounen. Ou menm ki t ap mennen yon vi ki pa kòrèk, retounen ak 2:38, Pyè di yo retounen vin jwenn Bondye pou yo kapab resevwa batèm epi resevwa padon pou peche yo. Retounen non frè m, sè m. Ou menm ki poko asepte Jezi, e asepte li Senyè Jezi, resevwa Senyè a, di Senyè Jezi, mwen resevwa w kòm Sovè e Mèt mwen, kòm Bondye ki pou dirije lavi m. Mwen renonse ak tout vye bagay epi mwen vin mete m an dispozisyon pou m sèvi w. Ou menm ki ap benyen nan yon fatra, k ap benyen nan yon peche, voye peche a jete, vin jwenn Jezi. Ou menm k ap benyen nan yon imoralite, Senyè a renmen w. Senyè a renmen w, retounen vin jwenn Bondye. Se zanmi w, frè w, Sidan Josué. Se la nou pataje tèks pou jounen an. Nou pral lapriyè Bondye, Bondye kapab fè gras. Pa gen anyen ki enposib, Mak 9, 23, tout bagay posib pou moun ki mete konfyans yo nan Bondye. Dye Toupwisan, Papa m ki anwo nan syèl la, Dye de tout etènite an etènite, Wa dè wa, Senyè dè senyè, Chèf dè chèf. Maten an, n apwoche devan twòn ou, Senyè, avèk sèvitè, sèvant ou yo, avèk chak moun ki twouve yo nan yon sikonstans oubyen nan yon sitiyasyon ki difisil, ki ta vle pèdi konfyans nan ou, Senyè Dye, ki ta vle pèdi renmen, ki ta vle pèdi lanmou l gen pou ou, ki twouve l nan yon sitiyasyon pou l ta rayi pwochen l yo, Senyè. Maten an, n vin devan w, Senyè, n vin mande w gras, Senyè Dye. Aktive pèp ou avèk san w ki te vèse, ki te koule alakwa, afin ke, Senyè Dye, pou l kapab gen lavi, lavi etènèl. Senyè, nou remèt moun ki malad yo nan men w, fanmi nou nan men w, Senyè, pitit nou yo, nou remèt yo nan men w, Seyè Toupwisan. Nou mande w, Bondye, fè gras avèk moun ki sou kabann lopital, e Telisme Samuel, lopital Sacré-Cœur, Pòtoprens. Mwen mande w, Senyè, al dekonekte tout oksijèn fabrike pa lèzòm. Mete nan li, Senyè, oksijèn natirèl la, Senyè Dye, sa w te fè l avèk li a. Pran kontwòl kè l, pran kontwòl fwa l, kontwòl poumon l, pran kontwòl tout ògàn ki nan kò l, Senyè. E tout lòt moun ki nan sal kote li ye a, Bondye, m mande w nan non Jezi, w a fè gras, Senyè. Fè gras avèk chak fi, Bondye, ki an plèn senti, Senyè, kenbe yo. Pwoteje yo, paske ènmi an lage dè moun sa yo pou fini avèk yo. Men nou konte sou ou, Senyè, w ap fè gras, Senyè Dye. Legliz ou nan men w, apot yo, doktè yo, evanjelis yo, direktè yo, Senyè, kwayan, manm, Senyè, e moun ki poko fè lapè avèk ou. Maten an, m remèt yo nan men w, Senyè, w a soufle sou yo. Nan non Jezi de Nazarèt, Senyè. Mèsi. Pataje l, Bondye beni w. Si w pa t la, sa m ta fè? Kòman sa ta ye? Nan soufrans mwen, ou fè m pwomès e yon lavi ki pa gen fen. Bagay menm nan rèv mwen pa janm wè, ou ban m yo gratis. Koze maladi, koze lanmò, tout bagay sa yo regle. Ou se tout, se sa mwen ka di. Ou se, oh, referans mwen. Yes, ou. Se sa nou vle di. Si l pa t la, sa nou t ap fè?